Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout barikad ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout koneksyon ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. La di fè pou mwen. Ah bon? M t ap byen kontan pou m ta resevwa w lakay mwen, men se trè malere. M gon randevou ansanm avèk frè Renald. Nou pral sòti, men lè a rive. Se jis m t ap prepare m, wè m sòti a miwa, jis pou m sòti, pou m rantre pran bib mwen pou m al rankontre ak frè Renald. Li gen lontan l ap tann mwen la. Sa e madam Sabine. Sa se tounaj feyton Banm Verite a. Sa se aktè aktris yo n ap gade la. Tounaj li ye. Sa se manmi Rachel ki lòt bò a la. Sa se sè Denise. Sa se Didine. Sa se frè Renald. Sa se Sabine. Men Sabine nou an wi. Tounaj li ye. Tounaj li ye tonton. Avec Jésus tout va bien. Afè de pasel. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout barikad ki anpeche mwen wè glwa.